live, li toujou evidan ke nou chita, nou pale pou 45 minit, e menm plis ke 45 minit, pou di ke lendi, Dadou pral ba w menm show ke l te fè nan 45 minit Concorde Live. Donk, tankou m di w deja, show sa se yon show ki fèt anndan yon mansion. Kèlke ra nèg k ap fè show radyo, ki genyen k ap pale, ki entèlektyèl, ki gen gwo studio, ki fè dis, ki fè dat. Yo pa ka fouti montre w salon lakay yo. E se yon pakèt nan yo, atansyon, lè n ap pale de kesyon de monotòn, se de nèg ki renmen al lakay moun. Men, kite ap pale la, fè bri la, vin isit la, mache moute desann, al lakay dènye moun. Men garanti w, rive la Ayiti la, demen maten, di yo mennen w lakay ou non, y ap vin wè w nan otèl la. Y ap vin wè w lakay ou. Yo pa gen, yo pa pral mennen w lakay yo. Paske, e pa paske nèg la nan tou rat kote l ye a non. Men sepandan, nèg la konnen ke l poko fè sa sa yo. Donk, lè w se, lè, nan nivo entèlektyèl nan tou, fò w pa, fò w aprann sa. Reyèlman, m se yon nèg ki, tankou jan nèg yo di ke k ap chache lamanjay. Pou w vini, pou w devni sètènman yon antreprenè, fòk ou aranje de tout antouraj ou. Lè w vin yon antreprenè, sètadi ke lè w kòmanse ap fè biznis, lè w se yon moun k ap fè biznis toupatou. Donk, avan w vin yon antreprenè, fò w fè si ke w garanti ke nan biznis ke w pral envesti a, sa se mwen, paske m pa pase lekòl biznis. Men jodi a m se yon antreprenè. Tankou tout antreprenè. Small business, big business. Dadou se yon antreprenè. Alezi Jean Médard se yon antreprenè. E ceci de plusieurs business. Nou pa vin kanpe nan radyo paske nou pa pantan. Nou pa vin fè biznis an 2020. Kon nèg di m ke ou gen biznis ki an 2020, ki anrejistre an 2018, an 2020, kounye a la ou gen pipi loan nan men w, w ap kale kò w. Sa se, thanks God. Men de plis de 10 ans, plis yon dekad, nou se antreprenè Ozetazini. Legal. Nou pa fè biznis kòmsi nèg ap pale yo ap di fè biznis anba tab. Donk, èske li posib tou kòmsi sa m ap vin fè la, m pa vin pale sou kesyon antreprenè, m pa vin pran kesyon pale biznis, m ap pede pale pawòl ap fè djòlè kale kò. Donk, ti pantan, eklere ta, vini ta, Donk, se nòmal. Bon, mwen menm se yon nèg ki chache lamanjay tou lè jou. M travay 7 days a week, medam, mesye. Mwen travay 7 jou su 7. Ou pral sezi konprann sa. M travay jodi a, m ap travay demen, e m ap retounen travay chak jou. Gen moun ki mande m kòman m fè. E sa m ap fè a, m fè l pou plis ke, m gen plis ke 17 a 18 an m ap travay konsa. E m pa janm, a mwen ke on lè, m ta pran vakans. E sa m ap di nou, fò nou konprann moun. Men, se vre a, m se yon moun ki chache lamanjay, m pa ka konprann kisa ke, m ap konprann kisa yon antreprenè. Fò m chache lamanjay, paske si m gen kòb, fò m achte manje bay tèt mwen. Enben, nan chache lamanjay, m chache pou fanmi m, pou tèt mwen, pou tèt mwen, pou fanmi m. E m chache lamanjay tou pou zanmi. Atansyon, e se pa zanmi k ap pran plezi non, zanmi ki dan le bezwen. Donk, lè w pale, fò nou jere aryè nou. Fò nou, kòmsi, rekapitile nou, pou nou di ke, gèt, men, nan kesyon n ap di Dadou se yon moun k ap chache lamanjay. Men misye konn chache lamanjay pou mwen tou. Fò nou pa kòmsi n ape mete misye, nou vle met, kòmsi pou nou izole li, oubyen pou, alò se objektif lan, men menm di ke l'homme propose, Dieu dispose. M kwè tout moun konn sa. Nèg di men sa m ta fè, Bondye jis fè. Nou pa Bondye, mesye. Mwen m di nou ke, jodi a mwen m di ke, nan kesyon frap, pa gen anyen kesyon ki pèsonèl. Mwen menm m ap di ke laverite. Paske gen de nèg jodi an ki, m kapab di nou ki te nan otou de mwen. Gen de bagay m pa janm di, mwen kite amitye ale. Gen ladan yo se pou dwèt long siperyè ki pa zanmi m, gon prensip. On nèg di tout bagay de Dadou, men w pa ka di Dadou gen dwèt long siperyè. Gen anpil nan yo ki pa zanmi m jodi an, se tou senpleman paske lè yo prete nan men w yo p ap remèt ou. Nèg la pito elmi w. Paske li pito al pale w mal avèk on lòt nèg. E m ap ba nou tout verite. E m p ap rive nan kad kòmsi bagay ki pli ba yo. Ti bagay, gen de bagay ou fè pou on zanmi, on fanm ou t avè l, pitit ou, ou pa ka vin pale l an piblik. Paske nan moman an, moun nan te nesesèman bezwen l. Gen de bagay moun fè pou mwen, ou pa ka vin pale l an piblik. Paske m te zanmi w. E sa fè gon bann bagay ke mwen menm m fè, m pa pral vin repete yo. Gon bann bagay moun fè pou mwen tou. Donk mwen vle rete saj e kalm. Paske sa k ap pase la, Mwen vle anpil moun ki konnen. Yo pa sèlman di Dadou fè popilarite l nan inyorans, enbesilite, nèg sòt non. Yo di nou tout sa tou. Paske se yon gwoup de nèg k ap eseye ekate yo. Sa koz ke menm nou menm sa ki konn ap voye ti 40 dola, 30 dola, 20 dola, 30 dola ba yo. Nan 20 mil dola nou fè pa ane. Nan 24 mil dola nou fè pa ane. Mwens ke 40 mil dola nou fè pa ane. Eben, e nou menm jodi an, demen maten yo trete nou de pov. Ou konn sa koz nou pòv jodi an? Jodi a Guy Wewe gen anviwon 81 mil dola nan men l, a 80 mil dola, ke l genyen nan Pipilon, ke radyo misye te anrejistre isi sou non l avèk Hervé Bastien. Donk, kou w gen 80 Pipilon nan men w kounye a, w kale kò w. Men, avan sa Guy, ou pa t vo anyen. Se sa pou w met nan tèt ou, wi. Ou gen 80 a 81 mil dola, paske l te 89 mil dola. Moun ki fè loan nan pou ou al pran 10 pousan ladann. Donk, ou vin rete, ou vin rete antre 80 a 81 mil dola. Donk, èske 80 mil dola sa pral fè w kòmsi w pa, ou gentan depase yon pakèt moun? Ou pa depase moun. M pral Matinik avèk Guy Wewe. Mwen pa premye moun ke Guy Wewe trete de nèg sòt. Premye moun ki fè Guy Wewe moute avyon, moute Matinik, li rele Ricardo prezidan konpa nan lakou Matinik. Misye son Matiniken ke l ye. E gras avèk yon Ayisyen ki rele Daniel Pierre pral fè Guy Wewe fè rankont. Mwen m pa nan pase pa sou kote m pral vin di nou e ti Guy, Paul anpil m ap di nou Guy Robin Guerrier. E se sou sa a pou imigrasyon kòmanse tcheke nèg k ap fè maryaj an kachèt k ap di madanm yo mouri, ebyen pou yo kapab fè fo divòs vin marye pa bò isi. E mwen menm fò m di ki 4 fò l ke fò l trè pridan. Paske lè n ap aji, lè nou pran 4 ti manymany sa yo, nou mete ansanm, nou pran, bon m konnen, mwen menm klèman m konnen Carel sou emosyon. Mwen konnen trè byen madam Carel sou emosyon paske mari l mouri trè mal resamman nan Petyonvil. Donk lè yon nèg pèdi mari l, mwen konn doulè sa yo. Mwen konn doulè sa yo. Mwen konnen soufrans ou. E m pataje pèn sa avè m ap pwofite di w kòdoleyans madam Carel. M ap pwofite di w kòdoleyans, paske mari w mouri resamman nan yon sikonstans trè sispèk. M konnen w, m konnen w, m konnen w nan moman tansyon, m pase sa tou 2 zan de sla. M konn doulè w e m pataje pèn sa avè w. Donk sètadi tout sa w kapab di la se emosyon k fè w di yo. Paske reyèlman ou pa t ap di anyen pi serye, paske w toujou aji an zip zip. Mwen m pral Matinik avèk Guy, m ap retounen sou ou. Mwen menm m trè, m trè dirèk. E trè kòdone. M trè kòdone nan sa m ap di la jodi. M ap inikman fè repons a tout nèg sa yo. Ebyen mesye Ricardo prezidan konpa a, fin fè Guy jwenn viza 1 fwa, 2 fwa, misye moute Matinik, chak viza te dire 1 an. Ebyen kèlke tan aprè, e menm Guy Wewe sa te di Ricardo nèg sòt wi. Ricardo pa konn li wi. Ayisyen poukisa nap sipòte Ricardo epi pandan ke Ricardo ap fè kòb sou nou nan konpa paske misye genyen on zouk nan Matinik ki tap fè kòb. E bagay sa fè on pakèt skandal, pale anpil. E lè sa misye pral gon fanm Matinik, li pral dòmi nan yon otèl Matinik, fè kèlke jou, epi aprè sa, fanm nan te di li gen kòb, Guy Wewe pa gen kòb, yo dòmi nan otèl Guy sove kite otèl lan. E jodi an, Otèl sa Guy Wewe pa ka parèt ladann. Pa ka sòti ladann. M pa gen sa yo. E m garanti w mon frère, mon ami, si te Etazini ou te fè sa, mwen garanti w te fin rantre Etazini. Donk, ou se nèg ki la Matinik, yo gen ligne sou ou. E kesyon Ricardo a, Misye pral fin trete Ricardo de moun, de nèg sòt. E bagay sa pral deranje Ricardo, misye pral elmi avèk Daniel Pierre. Daniel Pierre gen nan anba live lan la ap tande, ap tande live lan. E Daniel Pierre pral pi gwo elmi. Nèg sa a mwen di w ki fè Ricardo, Guy Wewe kontre avèk Ricardo a. Ricardo pral voye 500 dola over 500 ewo bay Guy Wewe chak semèn. Epòk sa Guy Wewe nan Vision 2000. Enben, lè Guy Wewe santi l gran nèg, premye moun, lè l jwenn fanm matinikè sa ki te swadizan ba l yon kout fouk, di l t ansent, tout bagay. E premye moun Guy Wewe di nèg sòt, se te Ricardo wi. Ke anpil moun kapab estime, donk, Ricardo petèt kapab gen diferans li. I don't know. Se yonn nan premye moun ki te fè l. Mwen menm se yonn nan moun ki kontribye avèk Guy Wewe depi lè Guy Wewe t ap gen viza. Donk m se premye gout dlo ki leve jòmou l. E mwen menm pèsonèlman, gen de fanmi Guy Wewe konn gen isit, m konn delege moun al ba l woulib paske wikenn m pa renmen sòti paske fò m travay, fò m chache lamanjay. Sitou si w gen moun ki sot Ayiti, ki sou kont ou, ki dis, ki dat. Guy konn rive kay fanmi l yo pa menm vle resevwa l. Lè sa moun ap rele m nan telefòn Dadou moun yo pa vle ouvè pòt la non. Èske w konprann? Donk jodi an, lè w se yon antreprenè, se pa moun ki pou ap ba w woulib. Lè w se yon antreprenè, se pa moun ki pou ap achte manje pou ou. Lè w se yon antreprenè, se pa moun k ap ba w dòmi. Men sa pou yon antreprenè ki vin envesti nan yon peyi etranje. Men kòm ou vin isit, se kesyon maryaj ilegal ou vin regle avèk ki kat jodi an ki kite New York, k ap desann vin jwenn ou la tou lè wikenn la, ke w kite madanm ou, ou fè konprann ke li mouri, li pa egziste, yon jèn fanm wi, atansyon, ou wè kòman w tiye l, ou mechan mon frè. E sa n ap pale l. E toutotan ke w di ke w ap fèmen e Phoenix, nou gen barbershop. Konbyen barbershop ki nan vil lan la ki gen bòlèt ladan l? Moun w ap vire avè yo, moun k ap ba w woulib yo, yo se ansyen machann bòlèt. Ou pa t janm konn si Hervé Bastien te gen bòlèt? M pa vle site yon seri de lòt non. M poko vle site, m poko vle site, m poko vle site yon seri de lòt moun. Hervé Bastien te gen bòlèt ki asosye w, ki te konn, ki te rantre nan manman w New York City an 2015, aprè ke Nu Look te fin jwe Amazura avèk Klass, ki te antre nan manman w, ki te mete w deyò nan yon otèl. Ou bliye sa yo. E pou ki rezon ke Ti Baby te manke fizye w nan touche m dous? Se gras avèk yon ti jèn, kòman w rele men, kòman w rele misye, Sleepy, ki te sove w. Poutèt menm kesyon Nu Look lan, lè w t ap flip. Mwen menm m ap di nou ke verite. Lè n ap pale de kesyon entèlektyèl, fò nou gòge, nou se yon bann nèg ki fin vann tout tanperaman nou, mesye. Nou pa gen anyen ankò ki rete, ke mikwo a n ap ranse ladan l. Èske w dakò? Donk, sètadi ke m pa premye eleman, m pa premye eleman ke Guy Wewe trete de moun sòt ki fè w byen. Yo di w ka twouve w pi gran nèg ke tout moun sou latè, paske w trè awogan. E jan m di w li a mon frè ami, jan w di l lan, sa k ap pase la se yon bagay, se yon bagay cendre avèk sitwon ke l ye. Li ke sa. Donk, lè w al nan batay, ou pa konn ki lè w ap retounen. Lè w nan batay, ou pa konn ki lè w ap retounen. Paske, il est question ke pou nèg yo fè gwoup 4 yo a, yo pran gwoup ki rele Kit Kat la, yo mete l nan mitan yo, ki pa konn si l anwo, si l anba. Bon, byen ke m konnen Kit Kat se afè fanm a nonm ni avèk Guy Robin Guerrier ke l ap regle. Ok donk li ka vin jwenn nonm ni tou lè jou pandan se tan lòt la kite yon ti malerèz an Ayiti a 2 timoun sou bwa li epi l vin regle kesyon de rezidans pa bò isit. An palan de Carel Pè. Carel Pè se youn nan moun ke yo entegre w nan sosyete an. Yo ba w fanm nan lakou Petyonvil pou marye. Se jis se imaj ou yo t ap refè.